Bagay ki deranje m ankò, se, ann di, atis k ap featuring a bandi yo. Ok. Sa deranje m pale avèk zanmi m Diòzi ki se frè m. Ok. Pwoblèm nan se lè ke Topson ap fè w kwè ke atis li featuring avè l la se yon mafya, fò w ba l respè, fò w ba l love, fò w bay sesi, fò w bay sela. Wi m dakò. Gon nivo nèg jere w, fò w ba l tout respè ki egziste. Gon jan pou jere l. M fè mizik a Topson ki rele e kòman mizik la? Anbisyon. Ok. Se yon nèg gon nèg gen anbisyon depi lontan ki te vle kote l ye a. Men, pran on nèg ki enkonsyan, on nèg ki pa konsyan de sa k ap pase yo, on nèg ki pa renmen Ayisyen parèy li, nèg nwa parèy li, k ap kidnape yo, k ap tiye yo, ke se vann yo vann misye konsa, ke se pa sa l fè vre, men l pa defann li. Li vann tèt li antank atis. Pi gwo pwoblèm mwen a misye, Non ke misye chwazi bay tèt li an, misye pa rann kont endirèkteman ke li bloke Izolan. Li blo Izolan. Gen moun m pale avè yo ki nan medya ki di m rezon k fè yo pwomote misye paske misye pwoteje fanmi yo, fanmi yo p ap patisipe nan, yo p ap kidnape fanmi yo, fanmi yo. Ou wè mwen menm Doc G? Ke misye al pran tout fanmi m kounye a la. Anyen pa fè m fè featuring a misye. Anyen pa fè m pwomote misye. Anyen pa fè m fè anyen pou misye. Misye mèt al pran tout fanmi m nan moman m ap pale a la li mèt al pran yo. Ok Doc G, m dakò avè w. Ou pa. Pase pa bliye, m vle fè nèg yo konprann menn. Lè yo di Izo, nenpòt jan on nèg ta eseye clean Izo, y ap toujou konnen se on kriminèl. Alèz. Nenpòt jan on nèg pral vin eseye vann nou Izo, Izo e sa li.